tande m, si nou tande m byen, di m. Si nou tande m byen, di wi. M bezwen yon moun di wi si ou ka tande m byen. Si vwa m, si vwa m byen. Yo, èske nou tande m byen? Yon moun di wi. Yon moun di m wi anvan m kòmanse pale. Ok, nou tande m byen kounye a? Ok, so. So, men bagay la, m ap tann tout moun antre nan paj la pou m ka pale menm, paske bagay sa se yon bagay, m pa menm renmen pale de bagay sa menm. M pa renmen pale de sa paske nou toulède Ayisyen nou ye, ou konprann? Ayisyen nou ye, men menm, m te vin avèk loyal, m te vin avèk love, e love sèlman m te vle bay. Ou konprann, m te vle bay love. Kounye a, bagay la vin parèt kòmsi yon move bagay. Paske moun ki vin antre ladan l pa konn sa, pa konn jan bagay yo ye. Ou konprann? So, nou wè sa m te ekri talè a. Paske bagay la, ou konprann, lè yon moun manje nan menm tab avè w, ou rele moun nan frè devan tout lemond, si bagay yo pa mache, nou pa ka joure lòt, nou pa ka desann lòt. Paske men m te vle al fè wout mwen, misye al fè wout li. Epi nou bon. Ou konprann, si m wè Blaze-One yon kote, m ap di, "What's up, man, kòman w ye?" Paske men sa k fèt la fin fèt deja. Ou konprann? So, kritik yo, e pa pou mwen yo ye, pou Blaze One. Paske men menm, ou konprann, non m pi gwo nan peyi sa, non Blaze One gwo Ayiti. Non Blaze One gwo Ayiti, li gen talan. M pap janm desann. Paske e nou menm nan Facebook, e menm nou menm nan t ap gade m la ki te di m de Blaze One. M pral gen yon ane m konn de Blaze One. Ou konprann? Nou tande m? Nou tande m byen? Paske gen yon moun ki di yo pa tande m ankò. Nou tande m? Yon moun di m wi. M pa konnen yon moun, m pa konnen si yon moun ap tande m. M avanse devan kamera twòp, èske nou tande m byen? Nou tande m byen? Gade, so, m pap janm chanje moun mwen ye a menm. M pap janm chanje moun mwen ye a. Ou konprann? M pap rayi Ayisyen. M pap janm rayi Ayisyen. M pap chanje ki moun Haitian Fresh ye a. Kite, m pa konn si, ok, so moun yo tande m. So nou tande m byen. Ok, so bagay la, m fin di sa m di a, m fin post sa m post la, ou konprann? Paske men menm, e gason nou ye, nou pa nan masisi, m pap kontinye ap ekri bagay. M vin la pou moun ka wè m, pou ka tande l nan bouch mwen. Paske gen yon bann kritik, gen yon bann kritik ki ap gade tout sa m ap fè. Yo nan paj mwen, y ap gade. Wè, m gen yon sèl kesyon m bezwen mande moun sa yo. Kote yo te ye lontan? Kote yo te ye lontan anvan Facebook? Anvan Facebook te di m de Blaze One. Kote love sa a te ye? Kote love sa a te ye? Ou konprann? Kounye a, ou wè tout moun Blaze One, Blaze One, Blaze One. M kontan paske m konnen nou fè yon bann bon bagay. Ou konprann? Vètè avèk Zoe. Gen yon bann moun ki pa t renmen sa, gen yon bann moun ki t ap priye pou sa kraze tou. Ou konprann? Paske jou m kòmanse travay avèk Blaze One nan, yon bann moun pa t renmen sa. Gen yon bann moun ki te di m se m pa t sipoze ap travay avè l, m te sipoze pran yo. Gen yon bann jalouzi, but m pa t care de bagay sa. Ou konprann? So, kounye la, bagay la pa t mache. M ok, m ok with that. Paske m konnen men menm, m te vin avèk loyalty. M te vin avèk loyalty. E loyalty sèlman m te bay. Ou konprann? But, jan Blaze One repons lan, li bay la. Si w al gade repons lan. Ou konprann? M konnen album li pral soti, ou konprann? Misye di, m te bloke l depi fevriye. Kòb la fèt deja, videyo te soti jen. 23 jiyè l te soti. Ou konprann? Nou t al Boston. Nou t al Boston an fevriye. Ou konprann? Like, bagay yo pa make sense, man. Ou konprann? M just bezwen misye ta just, paske yon sèl moun ki ka di fanatik sa yo verite a, se Blaze One. Sèl li menm ki ka di l. But li p ap di l. Li p ap di l paske li pa vle parèt mal, li pa vle fanatik yo vin di, ou wè sa Izolan te di a, li pa vle bagay sa yo. Ou konprann? Bon, men menm, gen de bagay m ka moutre nou la, m ka moutre moun yo, m ka moutre moun yo konvèsasyon, m ka moutre tout bagay pou m ka fè m parèt bèl, m p ap fè sa. M p ap fè sa paske menm si tout bagay sa rive, m still gen bon kè. M still gen bon kè, paske m konnen men menm, e Bondye ki ban m sa m genyen an, ou konprann? Tout bagay te bon. Blaze One pa t gen, kòb la te fèt deja pou mwen, kòb la te fèt deja pou Blaze One. Ou konprann? But, lè w ap fè biznis avèk yon moun, epi yo gen lòt moun nan zòrèy yo, kòb la pa ka fèt deja pou tout moun, pou tout moun ki nan klik la. Ou konprann? Paske gen de moun ki t ap chèche, m pa konnen genlè yo pa t jwenn. Lè sa yo vin fache, epi bagay yo pa mache. Ou konprann? So, Blaze One gen ekip pa l. Men menm, m gen ekip pa m. M te vin pou m ede sèlman. M pa t siyen kontra. M pa t siyen kontra. Pa t gen kontra te siyen. Blaze One di sa nan tout entèvyou l fè. Li di sa. Ou konprann? Li pa siyen, e zanmi, n ap fè bagay yo kankou frè. Ou konprann? So, tout bagay te bon. Tout bagay te bon. Bagay yo vin pa mache jis an, m kwè, septanm, septanm 1 oubyen septanm 2. On bagay konsa. Ou konprann? On moun rele m, on moun rele m, yo di, yo mande m pou kòb. Yo mande m pou kòb, konbyen kòb w ap bay pou albòm nan? M di, konbyen kòb m ap bay pou albòm nan? Konbyen kòb mwen vle bay? Si m ap bay, si m vle bay, ede m t ap ede. Ou konprann? E pa manadjè m ye. So, lè moun yo, m di moun yo, ok, moutre m tout bagay sou papye, ou gen pou peye pou la, pou sesi, pou sela. Moutre m tout bagay sou papye pou m ka, epi m te prepare pou m al bay kòb la. But anvan m bay kòb la, moun nan kòmanse ap joure, ap di, ah, pa anyen, si w pa bay kòb, nou p ap mete non w sou albòm, nou p ap fè sesi, nou p ap fè sela, nou p ap pwomote w. E Blaze One ki te ba w vizibilite. Men menm, Haitian Fresh, ou konprann? So, lè yo di m sa, m di, ok frè m, retire tout bagay mwen sou albòm nan. Pa met kòb la fèt deja, pa met anyen sou albòm nan. Ou konprann? Epi men menm, m te toujou, menm si tout bagay sa yo fèt la, m pa di fanatik yo anyen, m pa di anyen. M pa di anyen, m kite, m still ap pwomote Blaze One. M still ap di al pran albòm li. Paske m pa t vle gate anyen pou misye. Men lè m loyal, m loyal 100 pou 100. M pa loyal 50 100, 80 100, ou konprann? M loyal 100 pou 100. E sa m vle fanatik misye yo konnen, fanatik moun ki rayi m poutèt yo panse m gen kòb, m blofe, m ap viv byen vre, m pa gen pou m bay manti, but m pa pral, tout moun nou wè t ap soti, t ap di non m, e buzz t ap fèt, e buzz t ap fèt, paske youn nan nèg sa yo pa konnen m, youn nan nèg sa yo pa konn sa m genyen, sa m pa genyen, but kounye a tout moun, li pa t vin pou regle anyen pou Blaze One, li pa t, tout moun sa yo, sa yo menm yo regle pou Blaze One yo menm. Sa yo fè pou Blaze One? E septanm, premye septanm, tout bagay gate. Premye septanm. Ou konprann? Ou di ou pa t pale avè m, ou pa t pale avè m, ou pral gen 2 mwa ou pa pale avè m, m pa konn kijan w manje, kijan w ap dòmi, kijan sesi. But, m gen tèks. Lòtrejou m post videyo m fè pou pwomote pwogram, pou pwomote live ou a. Ou te comment anba live la, di Zoe toutan, Zoe vètè. Ou konprann? So ou pa ka di moun yo frè m, m te bloke w depi fevriye, m pa t konn kijan. Ou konprann? Paske men menm, m p ap di moun yo kote m depanse kòb mwen frè m, paske m p ap fè w sa. M pap pale de ou konsa paske e frè m ou te ye. Gen de bagay fò w met granmoun sou ou, fò w met granmoun sou ou frè m. Fò w ba moun yo verite. M pran anpil kou pou ou Blaze One. Anpil kou. Men menm, nonm se tout bagay li ye pou mwen frè m. Kòb, e pa kòb ki fè m, e travay di ki fè m. M travay pou nonm, m travay pou nonm, m gen, ou konprann, m gen yon bann tan m ap, m ap, m ap, m ap nan mizik, ou konprann, m antre nan mizik ayisyen an poutèt ou menm, e pa poutèt men menm. So, vizibilite a, lè yon ayisyen ap di sa, moun sa a pa konn sa l ap di a frè m. Li pa konn sa l ap di a paske si m bezwen vizibilite, m ap pran vizibilite nan Amerika. M pa m pa pral pran, pa gen, kòmsi, kòmsi, san m m ap pale san m pa desann, san m pa desann mizik ayisyen an. But, men menm a tout moun konnen, men menm a tout moun konnen, Blaze One gen 13 an l ap fè mizik Ayiti, bèl mizik. Kote tout love sa a te ye? Kote tout pwomosyon sa a te ye? Blaze One al sou live li a, l al sou live li a, li gen 500 moun t ap gade l. Kote love la? Menm li menm li di nou sa. Mizik Blaze One fè a papa e pa mizik pou yon moun al ranse, al bò kote w poutèt vizibilite. Blaze One e pou pèp la l pale, li gen talan. Se yon gwo atis li ye. E nou menm ki te di m al travay a Blaze One. Facebook ki te di m sa. Epi men li wè kouzen m Miami, ou konprann, li wè kouzen m Miami, kouzen m rele m, li di m, li di m, moun, ou chonje moun Facebook t ap pale w Blaze One nan, m avèk misye. La m avèk misye, epi yo vin nan chanm nan, nan menm jou a, m di, èske w gen manadjè frè m? M di Blaze One, èske w gen manadjè? Ou konprann? Misye di, m pa gen manadjè papa, m pa gen manadjè papa. M di ok, paske men menm m pa t vle pwoblèm avèk lòt moun ki ede Blaze One, paske m konnen an bann moun ede Blaze One. An bann moun, fanatik yo ede Blaze One, an bann, an bann, an bann DJ, an bann moun fè sa yo kapab. Gen an bann moun ki pa sipòte l tou, ki pa t janm sipòte l avan Zoe, but gen moun ki fè pou Blaze One. So m mande misye, m di Blaze One, èske w gen manadjè? Misye di l pa gen ankenn moun. M di ok. So li di, yeah, m Zoe, m Zoe for life, m Zoe for life. So m di ok, depi lè sa, si yon moun di ou Zoe for life, men menm m te renmen ki kalite atis ou ye, ou gen talan. So nan menm jou a, nan menm jou a, m kòmanse depanse. M depanse, m depanse, m depanse, m depanse, m depanse, m depanse. M depanse, pa gen youn nan nou ki konn konbyen kòb m depanse. But jiska jodi a m ap pran kou, moun ap rele m blofè, moun ap di m tout bagay, ou pa wè m moute resi m. M genyen l. Ou pa wè m di sa m te fè pou Blaze One. Paske si Blaze One te pale verite, li t ap di pèp la, pa t ap gen bagay sa, pa gen moun ki t ap ka ouvè bouch yo. Rele Haitian Fresh blofè, rele Haitian Fresh, ou konprann, bagay sa yo, paske, te m di nou, lavi a, lavi a, tout moun travay pou sa yo genyen. E pa vre? Tout moun travay pou sa yo genyen. M pa dwe Blaze One, Blaze One e pa pitit mwen li ye. Ou konprann? Nou prèske gen menm laj la, e pa pitit mwen Blaze One ye. M te vini pou m ede. M pa t janm panse ou te ka al dèyè ede yon moun epi l vin frape w nan figi w konsa. Jiskaske jodi a. Ou wè jodi a sa m ekri talè a nan paj mwen, m di, m pale byen, m di sa k nan kè m. Paske lè nou t ap rele lòt frè a, tout bagay te bon. Tout bagay te bon. So bagay yo pa mache, m al fè wout mwen, w al fè wout ou, epi nou fè bagay la gangstè. Ou konprann? M ap toujou sipòte w, m ap toujou, ou konprann? M pa t ale fache. Ou konprann? E moun ki nan camp misye a ki rele m ki di m, konbyen kòb w ap bay? Konbyen kòb w ap bay? Kòmsi yo pa di, konbyen kòb ou ka ba nou? Si yo te di sa, paske Blaze One gen manadjè l. M pa t janm konn sa, li gen manadjè l ki rele Guess, li gen manadjè l. Misye rele m, misye derespekte m yon premye fwa deja. Li te derespekte m. M te di Blaze One, gade frè m, pale avèk manadjè w, pale avèk nèg ou, SM ou yo, ou konprann, pale avè yo. Epi, lè m nan telefòn a Blaze One, se yon lòt bagay. Misye di, oh, e vre, ah, m pral rele yo, m pral pale avè yo. Ou konprann? But si m ap ede ou menm, epi moun ki nan camp ou yo ap fè jalouzi, yo fache, paske yo wè jan men m avè w, jan men m avè w ap mennen. Epi kòb la pa fèt pou yo yo menm. M pa konnen si Blaze One te di nèg yo verite, sa m ap fè pou li. Gen lè l te di nèg yo m pa t ap fè anyen pou yo. M pa konnen. M pa pale a nèg sa yo. M pale avè yo nan telefòn, lè y ap rele yo vle. Gade, èske nou te wè Blaze One di m mèsi? Menm yon sèl fwa. Menm si m te depanse yon dola sou Blaze One. Ou wè l reponn mwen, li di, mèsi pou ede a, mèsi pou ede a, but, ou konprann, kounye a ou pale m, ou te di ou peye pou sesi, m pa, gade, si e menm m ap tann pou pale Blaze One mal, papa, sa p ap rive non, paske si m pale l mal, moun ap kritik mwen. Si m pale byen, y ap kritik mwen. Paske tout moun fanatik yo, yo renmen Blaze One poutèt mizik li. Yo renmen Blaze One poutèt mizik li, but yo pa t ba l sipò. Yo pa t ba l sipò yo te sipoze ba li a. Men menm, m pa janm avèk on moun, epi lè bagay pa mache, m vin pale moun nan mal, m vin rayi moun nan. M pa renmen sa. Paske m te di misye se frè m li ye, m pral fè sesi, m pral fè sela. M fè pifò tout bagay m te di m ta pral fè a. M pa t fin fè anyen, m pa t fin fè dènye sa m te, tout bagay, paske sa t rive a. E poutèt sa sèlman, m te prepare pou m al lage on bann kòb sou Blaze One. M te prepare pou m al fè sa, paske nou pa gen pwoblèm kòb nou menm. Li konn sa. So, lè w ap gade entènèt la, w ap wè tout ti magazen yo. Paske ekip misye a, yo konn on bann ti magazen yo ka peye 2, 3 dola pou yo gate non m. E sa w ap wè. Tout sa n ap wè a. E sa t ap rive. Ou konprann, menm nan live m ale avèk on lòt nèg avanyè. Misye avè nèg sa yo li ye. Avè SMI. So misye ap mande m kesyon, ap mande m kesyon, dèyè pran m, tankou se yon moun sòt mwen ye, ap mande m, èske ou te bay Blaze One promise? M pa t janm bay Blaze One promise. M te di Blaze One, m ap ede w. M ap depanse kòb sou ou, m ap fè w rive kote w sipoze rive a. M t ap fè sa. M ka met sa sou pitit mwen, sou vi m, sou san m, sou drapo m, m t ap fè sa, m ap toujou fè l. M t ap toujou fè l si bagay pa t kraze. But, lè ou loyal avèk yon moun epi yo pa ba w menm loyal la back, sa w sipoze fè? Ou sipoze ap kontinye ap just bay kòb? On moun, nèg la voye yon bagay pou mwen, manadjè Blaze One nan, voye yon bagay pou mwen ki di, men konbyen kòb pou lage album Blaze One nan. Men konbyen kòb. Bagay la di 50 mil dola ladan l. 50 mil dola. Misye pa janm pale de anyen, de kòb sèlman l pale. So m di, oh, pou lage yon album papa, m gen yon bann moun ki fè album, ou fè mizik yo, m te peye pou studio time paske m gen Cash App yo. E sa m ap di nou, moun t ap pale anvan w ekri yon bagay, anvan w ekri yon bagay, pa pale mal jiskaske ou pa konnen sa, ou pa konn verite yo. M gen tout Cash App mwen, m gen tout bagay mwen voye, tout sa m fè pou studio, ou wè n ap pale nan text yo, tout bagay. M p ap janm met sa deyò, paske si m mete l deyò, li p ap parèt byen pou SME, pou Blaze One. But men menm, m ap pran tout kou kounya. M ap pran tout kou. M oke avèk sa, m oke avèk sa. Si m gen pou m pran kou, pou misye ka kontinye avèk career li, career rap li, pou l ka success, bon, m bon avèk sa. Paske m konnen chak tan misye gon tèt li, Blaze One gon tèt li nan vit la, l ap konnen, l ap konnen e verite m te bay. Ou konprann? E verite m te bay. Tout moun e zen. M pa t janm, Ayisyen, Ayisyen yo, tout moun ap di menm bagay la. Ayisyen, depi w fè success, yo rayi w. Depi w se yon moun ki gen, kòmsi ou gen confident, yo rayi w. Depi w ap ede moun, ou p ap janm ka fè ase. Ou p ap janm ka fè enough. You can never do enough. Ou konprann? Te mèt m te depanse 500 mil dola, ou konn sa yo t ap still di? Yo t ap still di, Haitian Fresh pa fè anyen, li pa t al regle anyen pou nèg la. Ou te la? Ou te la nan 8 mwa, chak jou Miami, chak, ou te la? Jiska jodi a, m ap pale, m ap kenbe bouch mwen, m ap kenbe resi m pou mwen. Paske m pa, e pa sa m te vin fè. M pa ka vin ede yon moun, epi bagay yo pa mache, m ap pale l mal. But, non m, non m, li te sipoze pwotekte non m. Li te sipoze di moun yo verite a. Ou konprann? Pa ekri bagay, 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 kankou w ap fè yon lòt chante, lèt konsyans, w ap pale bon kreyòl la, bagay, menm m pa konprann, W ap pale pou moun yo ka di, pou victim. E victim misye, nan repons li ban m nan, tounen yon victim. Yon viktim li vin ye. Ou pa sipoze fè sa, frè m. Ou wè, men menm m fin di m pa gen pwoblèm avè w. M fin di m tout sa m fè a, m ap just ale avè l. Ou konprann? M swete w good luck. L ap toujou Zoe toutan, vètè. Ou wè m ba w respè a, menm si w gen de twa moun t ap di, Haitian Fresh mande padon. Ki padon sa? M pa nan mande padon. M just pa gen tan pou bagay sa yo ankò. M pa gen tan pou moun, chak tan m ekri m poste yon bagay, w ap pale m de Blaze One. W ap pale de bagay sa, paske kote nou te ye lè album nan te sòti a? Kote sipò sa yo te ye? Ou konprann? Tout moun ki di yo renmen Vètè, yo renmen Blaze One nan. N achte album nan, nou t ap sipòte sou live la, al bay sipò a, men menm e bay m bay sipò a. M pa pale, e bay m bay sipò a. Ou konprann? Sa p ap chanje moun mwen ye. Ou konprann? Kounye la, se yon eksperyans sa te ye. Ou konprann? Misye ap toujou frè m, li pa t mache, li pa t mache, ou konprann? So moun ap di, te m di w, yon sèl moun w ap tande bagay ki pa bon sèlman. Fanatik Blaze One avèk moun ki pa konprann. M pa bezwen, m pa bezwen, m pa bezwen clout. M pa bezwen, m pa bezwen vizibilite. M pa bezwen anyen. M pa bezwen bagay konsa paske m te vin avè l. M te vin avè l pou kont mwen. Gade nan paj mwen w ap wè 10 milyon moun nan yon sèl videyo. 10 milyon wi. M pa gen pou m al use ankenn moun. Gen yon bann atis Ayiti man. Ou konprann? M ap toujou travay. Ou konn sa m pral fè? M pral chèche yon atis ayisyen, pa gen moun ki konnen l. Pa gen moun ki konnen l. Epi, m ap fè misye moute. M ap ede l, m ap fè l moute jan m kapab. M ap ede l. M ap fè moun wè l. Kounye a, sa yo p ap di? Yo p ap ka di Haitian Fresh bezwen vizibilite. Yo p ap ka di Haitian Fresh bezwen. M pa bezwen anyen menm. Tout moun konn sa. Moun ki smart yo, ki konnen m, yo konn sa. Ou konprann? Paske yo konnen m pa gen yon rezon pou m te vin nan bagay, nan mizik ayisyen an. M te vin ladan l paske m te gen respè pou li. M te gen respè pou yon bann atis ayisyen. So m te panse se yon bon bagay li t ap ye. Ou konprann? Se yon bon bagay li t ap ye. M still ta swete tout bagay travay nan HMI la, tout moun t ap fè mizik, yo fè siksè. Men men m priye pou siksè pou tout moun. M pa bezwen anyen, anyen vin mal pou okenn lòt moun. Paske sa n ap gade a, se moun ki kontan. Yo kontan tout bagay fini. Yo kontan tout bagay fini avèk men avèk Blaze One. Paske yo pa t vle wè nèg la moute. Yo pa t vle wè l moute. Nou te mèt di m sa nou vle di m. Nou te mèt pale mal, rele blofè, rele tout bagay, kòb la pa fèt, manti. E vre? Bon yo te mande Blaze One a bouch li si kòb la fèt, li di wi. Blaze One e granmoun li ye. Pa gen moun ki te met zam sou li ki di li wè bagay yo, li konn jan m ye men menm. Ou konprann? Li konn jan m ye, m pa pè depanse kòb si m kwè sou sa m ap fè a. But depi m wè moun vin pran sou mwen, ou konprann, panse se yon grapyay mwen ye, panse yo ka fè sesi, yo ka fè sela, vin ban m nenpòt nimewo, epi pran kòb pou y al fè sa y ap fè avè l. Si e ou te mwen, w ap kontinye depanse pou sa? Loyal la se tout de kote. Si m loyal avè w, fò w loyal avè m tou. Ou konprann? Menm si bagay sa, lè bagay sa fèt an out, septanm nan, m still pa pale de sa, dawg. Epi si nou t al nan paj Blaze One, nou te wè misye, li gen nonm nan paj li, li te gen nonm nan paj li, fèt retire l. Li fèt retire l. Ou konprann? Li fèt retire l paske mwen menm, m pa jwe pou de ekip, m jwe pou yon sèl ekip. M jwe pou yon sèl, m pa jwe pou de ekip. Si m avè w, m avè w nèt. But moun, m konnen gen yon bann bon moun tou ki t ap tande m, yo konn bagay yo, yo konnen m, yo konn bagay yo. So moun sa yo, mèsi pou sipò, pou tout bagay. But moun t ap pale, t ap pale, t ap re, gade, non m se tout bagay pou mwen. M p ap janm blofè, m p ap janm bay manti. Ou konprann? Tout lòt ti atis, ou konprann, ki bezwen ti buzz. Ou konprann? Blaze One li menm, mizik ap toujou sove Blaze One. Paske Blaze One li menm, li ka al fè yon mizik demen si Dye vle, pale, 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 sa l vle ladan l, tout atis yo, y ap kwè l. Y ap kwè l, men m pa ka fè sa an kreyòl. Ou konprann? M pa konsa. So men poutèt sa m vin sou live la pou nou tande l a bouch mwen. Ou konprann? M te vin pou m ede, m te vin a loyal, m pa rayi, m pa egri. M wish tout moun siksè. M wish tout moun siksè, m wish Blaze One siksè avèk team ni an. Paske e sa t kraze tout bagay yo. Li menm avèk team ni an. M pa t konnen l te gen yon team. Si w al gade album ni, ki moun ki produce? Ou wè Haitian Fresh ladan l? Ou pa wè Haitian Fresh okenn kote. M pa kyè de sa. M pa kyè de sa. M pa kyè de anyen de sa. M still t ap sipòte l. M te vle tout moun al achte album nan. M vin sou live, m ap pwomote. Ou konprann? Nan 8 mwa m t ap travay avèk Blaze One nan. Konbyen fwa nou wè m vin la ap pwomote Blaze One? Kilè nou te wè Blaze One ap pwomote Haitian Fresh? Tout moun ki te di non Blaze One m te prepare pou m al batay, pou m al nan gè. Konbyen fwa ou te wè Blaze One defann tèt, defann Haitian Fresh? Ou pa t wè sa. Ou pa t wè sa, but men m t ap di tèt mwen, ah, e konsa misye ye, ou konprann, li se yon nèg li pa renmen pale, li pa renmen fè sesi, so m te devan. M te devan, but se yon plan ki te genyen. Yon plan ki te genyen depi premye jou a. Men sa n ap fè. Ou wè Haitian Fresh gen yon gwo non, li gen kòb, so n ap met misye devan. N ap mete l devan, n ap mete l al mache, ap rele Zoe, ap rele SMI. N ap pran sa n kapab sou li. E sa te plan an. Men menm, m te panse m gen yon fanmi. M te panse m gen yon frè. M te panse m gen yon moun ki t ap ride avè m. Paske lè w fanmi, ou ka batay. Ou ka batay, ou ka joure lòt. Epi demen, n al manje ansanm. Ou konprann? But men menm, lè m wè bagay yo vin twò, twò, twò mal, twò, twò, li pa ka ranje ankò. Li pa ka ranje ankò. Li pa t ka ranje, so m al fè wout mwen. Epi menm misye di nou sa. Ou konprann? Nou te gen kèk tan, nou pa pale avèk lòt, menm 2 semèn nan telefòn, epi nou kòmanse pale avèk. M pale avèk Blaze One 3 jou anvan albòm li, anvan albòm li lage. M di misye m swete l bon albòm, tout bagay. N ap pale tankou zanmi. M pa t janm konn sa, epi lè l al fè live li a, sa l di? Sa l di, oh, mèsi tout moun, tout fanatik. M wè yon bann moun ki pa t depanse anyen, ki pa t fè anyen pou Blaze One. E moun sa yo li bay love la. Ou pa t tande Haitian Fresh. But men sa m ap mande nou, menm si m te depanse 1 dola sou Blaze One, 1 dola, m depanse anpil, m p ap di konbyen kòb paske nèg yo bezwen konnen, yo bezwen mete resi, fè nèg la parèt mal, m p ap fè sa, m ap pran kou yo pou misye. M ap pran kou yo pou li paske m vle l kontinye fè sa l ap fè a. Paske men menm, Bondye avè m, m ap kontinye travay, m ap kontinye, m ap bon. Epi m bezwen menm bagay la rive misye pou l bon nan lavi a. Ou konprann? So, on sèl kesyon m ap mande nou. Menm si m te depanse 1 dola, menm on mèsi, menm on mèsi m pa jwenn. M pa t vle mèsi pou fanatik, pou moun. Blaze One. Ou pa t tande on mèsi. Menm nèg, tout fanatik yo renmen, nou renmen, nou renmen, nou renmen lèt konsyans. Nou renmen lèt konsyans, nou renmen Blaze One ki konn chante a. Ou konprann? Men menm frè m te rele frè m nan, e pa t Blaze One, e bon non misye. M konn bon non l, li konn bon non m. Nou nan avyon ansanm, n al tout kote. Ou konprann? Tout pwogram ki fèt. Ou konprann? Moun yo di m, yo pa book Blaze One si m pa vini. Fò m vini. So men menm, m di ou vre, m prale nan pwogram nan. M pa vle 1 dola, bay Blaze One tout kòb la. Gen yon bann bagay nou pa konnen. Gen yon bann bagay nou pa konnen. Gen yon bann sakrifis ki fèt. Epi kounye a, men menm ki kankou Jezikri sou bagay la, y ap met klou nan bouda m. Y ap pale. Y ap, Haitian Fresh, ou fè sesi, ou fè sa. M di, oh. Men menm, m fè 15 an ap fè mizik nan peyi sa. Pa gon fanatik ameriken ki janm derespekte m. Menm jan moun ayisyen ap pale. Paske moun sa yo menm yo vle, yo konnen m gen gwo san. So yo konnen si y ap di, si nou pale misye mal, l ap joure, l ap di yon bagay mal. Li pa ka kontwole tèt li. M ka kontwole tèt mwen. M se yon bòs mwen ye nan bon lavi a. Ou konprann? Bondye avè m, Bondye ede m. M te vle ede l on lòt Ayisyen. M te vle bay misye respè, respè yo te sipoze ba li depi lontan an. On sèl kesyon m mande pèp la, m mande tout moun. Blaze One nou wè jodi a. Jan w wè moun sa y ap bay Blaze One love sa a. Nou te wè sa? Nou te wè sa? Nou te wè sa ane pase? Nou pa t wè sa. Nou pa t wè sa. M pa di e menm ki fè tout bagay non. M pa di e menm ki fè tout bagay. M jis di w ban m kredi m sèlman. Ban m kredi m. Pa pran pòz m te vin gate anyen. M pa t vin gate anyen, ede m te vin ede. Ou konprann? Sa sèlman m ap di. Dènye fwa m ap fè live, m ap pale de bagay sa. M ta swete tout moun, anvan w pale, pa di anyen paske ou pa konn bagay yo. Ou pa konn bagay yo. Ou konprann? But on sèl bagay, m te vle vin la pou m pale a moun yo paske m pa ka ekri. Depi m ekri yon bagay, y ap di e pa mwen menm, kreyòl mwen pa bon. Y ap di yon bann bagay, m konnen kreyòl mwen pa bon. E poutèt sa, m di konsa, m p ap ekri. M ap vin la, paske tout zanmi m yo di, pa pale non, pa pale. Rete. Non, e pa non, e pa non ki nan lari a. Men m ap mouri pou non m menm. M ap mouri pou Haitian Fresh la, frè m. M ap mouri pou drapo m nan. M ap mouri pou tout sa. Ou konprann? Paske mwen menm, loyal se tout bagay li ye pou mwen. Si w pa konnen m, sa w di m pa ka fè m mal. Ou konprann? M pa menm gade bagay, m pa menm gade comment, tout bagay sa moun ap di mal, bagay konsa. Paske m konn ki moun mwen ye, but m vin pale avè nou. Paske m konnen gen yon bann magazin ki anban live mwen. Ou konprann? Yon bann moun ki anban live mwen, menm Blaze One ka ap gade m. Frè m, si w ap di moun yo bagay yo, di moun yo bagay yo byen frè m. Ou konprann? Paske gen yon bann atis kounye a yo kontan, ki nan HMI la, ki tout kote, yo kontan nou p ap travay ansanm. Paske yo konnen nou te ka fè gwo bagay ansanm. Ou konprann? Kounye a yo pa gen, ou konprann? W ap toujou gen plis talan ke plis nan yo. Ou konprann? But, jan nou t ap move la, bagay yo te bon. Lè bagay yo te bon, frè m, ou te konn di moun yo bagay yo bon. So, kounye a bagay yo pa bon. Pa fè m parèt tankou yon move moun. Paske men m pa t fè w parèt tankou yon move moun. Jiska jodi a, ou konprann? Gen de fwa m te vle pale, m te vle vin sou la, ap rele, ap fè, li pa bon pou mwen, m p ap janm parèt bèl, frè m. M p ap janm parèt bèl paske m fè non m deja. M te vin avèk non m, m te vin avèk buzz mwen, m te vin avèk rezime m, tout sa m fè. Ou konprann? So, m pa t vini pou anyen ankò. M te just bezwen wè w genyen, frè m. M ap toujou di sa. Te mèt tout Ayiti, pifò moun ki pa konnen m, te mèt yo rayi m, yo pale m mal. Y ap kontinye di blofè, y ap kontinye di kòb la pa fèt. Ou menm ou konnen se tout sa e manti, frè m. Tout sa e manti, ou konn sa. M se yon moun t ap retire tout sa t sou mwen, frè m, m ba ou l, paske m te konnen li menm jan, w ap fè menm bagay la pou mwen. Ou konprann? Konbyen fwa w di Zoe for life lè nou sot nan telefòn nan? W ap di Zoe for life, m avè w for life. Frè m, lè w di yon bagay nan lavi sa, fò w mache, fò w mache avèk sa. Fò w mache avèk sa, dawg. Ou pa ka, poutèt nou p ap travay avèk lòt men. Ou konprann? Ou te ka toujou di moun yo, Haitian Fresh pa move moun. Misye pa move moun paske sa l fè pou mwen, li pa t gen pou l fè l. M ta pral nan gè pou ou avèk yon bann moun. Tout moun ki di non Blaze One, m te prepare pou m al nan gè avè yo. Ou konprann? Pa gen youn, yon moun nan klik ou a, nan management ou an, pa gen youn ki te defann mwen. Yo te kite m nan lari a pou kont mwen. M wè sa, m wè sa, m wè sa, m wè sa. M ap depanse, m ap depanse, m ap depanse. So sa m te sipoze fè? Kontinye depanse pou moun ki pa renmen m? Pou moun ki pa avè m? E sa m te sipoze fè? No! M stop it. M di m pa nan sa ankò, dawg. M pa nan sa ankò, m ap priye pou ou, m al fè wout mwen. Epi lè sa, e lè sa, ou konprann? E semèn pase a ou retire non m sou paj ou. Tout moun te wè non m sou paj ou. Ou konprann? Ou p ap kite non yon nèg ou pa renmen sou paj ou. Ou p ap kite non yon nèg ki pa fè anyen pou ou sou paj ou. Ou konprann? Si m te bloke w depi fevriye, kòman Zoe nan tout album nan? Ou di Zoe nan tout album nan, frè m. Ou konprann? Ou pa ka ba moun yo manti, man. Ou konprann? Ou pa ka ba moun yo manti paske men menm, m ap toujou gen respè pou ou pou talan w. M ap toujou gen respè pou ou pou talan w. Ou konprann? M ap toujou priye pou ou pou ka viv, man, pou ka take care fanmi w, pou ka fè kòb ou. Ou konprann? Ou vin nan peyi sa, ou konprann, paske si atis ou te ye Ayiti, ou te atis sa la, ou t ap milyonè. E sa m te vle fè. M te vle met kòb nan pòch ou, frè m. Silvouplè. Nonm se tout bagay li ye pou mwen. Si w ap pale de Haitian Fresh, di moun yo verite a, dawg. Paske mwen menm m pa vle chanje karaktè m, m pa vle, m pa vle, m pa vle moun fòse m pou m mete anyen sou entènèt la de misye. M pa vle fè sa, m pa vle fè sa. Ou konprann? Paske se, se bòs nou ye. M te gade Blaze One kankou yon bòs tou. Tout moun t ap di, a, ou te gade nèg la kankou, kankou se yon moun, yon moun k ap travay pou ou. No, m gade misye kankou frè m. Mande Blaze One, tout, tout kote m, tout kote nou t al ansanm, tout kote nou t ale, nan tout pwogram, tout kote. Mande l jan, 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 jan misye, m te trete misye. Jan, jan, mande misye jan m te ak avè l. Jan m te aji avè l. Kankou frè m. Epi gen yon bagay m pral di la, m bezwen nou tande bagay sa, bagay sa byen. Tout moun k ap tande m, tout magazen, tout moun, m bezwen nou tande sa m pral di la byen. Epi lè w mete yon bagay nan paj ou, m bezwen, m bezwen w pale verite a moun yo. Gade, ou konn sa k fè m pi, pi mal la? Ou konn sa k fè m pi mal la? E pa, e pa, e pa, e pa, e pa poutèt bagay pa t mache, e pa poutèt sa ekip misye a fè m nan, sa manadjè l la fè m nan, ap fè fo paj, ap pale mal, tout moun ap rele m blofè, ap di manti, e pa sa k fè m mal la. Ou konn sa k fè m mal la? M fè plis pou Blaze One ke m fè gen fanmi m genyen. Gen de fanmi m genyen, m fè plis pou Blaze One ke m fè pou yo. Ou konprann? Epi moun toujou ap di, a monchè, a ou pa fè anyen, ou pa fè anyen. E pa, te m di w, lè w gade yon moun kankou frè w frè m, m te prepare pou m, pou m make sure, ou konprann, pou m make sure nou genyen ansanm, kankou yon team. Kankou yon team. Ou konprann? Nou ka pa wè l kounya, but yon lè n ap wè sa m t ap di a, e pa manti m t ap bay. Ou konprann? E pa manti m t ap bay. Epi men m ap pran kou, jis lè yo pa, yo, jis lè nèg, moun sa yo p ap pale mal ankò, m ap pran tout kou pou misye ka kontinye avèk career l, pou l ka kontinye ap chante, ap fè sa l ap fè a, pou l fè kòb, pou l fè sa, sa Bondye gen pou li a. Paske sa Bondye gen pou mwen, pa gen moun k ap ka pran sa. Ou konprann? Tout manti moun ap bay sou mwen, yo p ap janm, yo p ap janm ka, ka kraze m avèk sa. Paske pitit Bondye m ye. Epi m ap di l sa, m ap di sa yon fwa ankò, kòb la fèt deja. Li fèt deja vre. But pa gen grapyay nan Zoe. Pa gen grapyay, pa gen moun k ap vin vòlè m, pa gen moun k ap vin di m sa pou m fè. M ap fè sa m vle. Konprann? Epi si m fè l, m ap fè l avèk kè m. Ou konprann sa m ap di nou an? E verite m ap ba nou. M pale avèk kè m sou live sa. M pa t gen pou m prepare, pou m konn sa m pral di. Paske lè w ap bay verite, ou pa gen pou panse de sa w ap di. Ou konprann? Se de bagay sèlman m di nou. Blofè avèk itilize a, bagay sa. Moun ki gen espri, moun ki smart, moun ki pa, ki pa just jalouzi, ki, moun ki te egri yo, yo egri deja. Yo just pa t vle pale, yo t ap tann yon bagay rive pou yo ka egri. Kounye a yo gen yon rezon. Yo gen rezon pou fè l paske y ap gade, gade Haitian Fresh avèk Blaze One Seven. Zoe te pi gwo bagay ki te genyen. Se pi gwo bagay, tout atis, tout gwo atis yo. Ou konprann? Tout gwo atis yo, yo te ba nou respè nou. Paske yo konnen nou te ansanm. Misye gen talan, men menm m gen, m gen pwomo, m gen, m gen lòt bagay yo. So, de moun sa yo ansanm, si yo mache ansanm, ki moun ki pral kraze yo? Pa gen moun ki te ka kraze nou. Ou konprann? But lè w gen move moun bò kote w, moun yo wè kòb la fèt pou ou. Ou konprann? Kòb la fèt pou Blaze, kòb la pa t fèt pou yo yo menm. So, lè misye gen pou l esplike yo. Ou konprann? Ah, Fresh pa fè anyen mwen. So, m pa konn si e sa l di, m pa konnen. But, moun sa yo kòmanse, yo kòmanse vle kòb tou. Men menm yon sèl moun mwen te vle vin ede, atis Blaze One. M pa t vin ede pou 20 moun, pou moun ap rele m panse yo ka pran 50 000 dola sou mwen. Ki moun ki pral fè bagay sa? M te ka fè l, m te ka bay li si bagay la te verite. Ou konprann? But ou pa ka rele m di m men sa w bezwen epi m pa konn kote w prale avè l. Aba, aba, aba live la fèt. Aba live la fèt, aba tout bagay fèt, album lage. 50 000 dola pa t depanse. So kote kòb sa ta prale? So moun t ap pale mal, kote kòb sa ta prale? M pa konn ki moun ki dèyè vòlè. M pa konnen, on sèl bagay mwen konnen, bagay yo pa t kòmanse add up. Yo pa t kòmanse ansanm, so m al fè wout mwen. M still pa t pale moun mal. Nou still m wè la, m te still la. Septanm, 5 septanm. Al gade, al gade videyo a. Ou wè m ap voye Blaze One moute. M pa, nou fè 3 semèn. Nou pa di anyen. Menm lè moun ap di, ah, nèg sa yo papa, gon bagay ki pa bon, gon bagay ki pa bon avèk Echefresh a Blaze One. Nou konn poukisa, nou konn poukisa, gade, nou konn poukisa m pa t pwomote bagay sa, m pa t, lè album nan fin soti, m pa t pwomote l, paske lè Blaze One t al sou live, li t al sou live, li te gen yon chans, li te ka di moun, hey man, mèsi Haitian Fresh man, Haitian Fresh te ede m. Menm si nou pa, nou fache avèk lòt, ou te sipoze di sa. Si w pa, si w pa, si w si w pran pòz, ou pa konn non m, ou pa menm, m pa menm jwenn yon mèsi sou sa w ap fè a, poukisa m ap depanse kòb sou sa w ap fè a? Ki moun ki sòt konsa? Ou konprann? Ou gen yon biznis, ou gen yon biznis, moun nan ap ba w kòb pou biznis ou, y ap ede w pou biznis ou, ou pa menm gen yon bagay ki di mèsi, ou pa ka di moun yo mèsi pou sa y ap fè a pou ou. E sa sèlman. Pa gen yon moun ki sou, t ap rele m blofe, t ap rele m manti, ki te depanse yon dola sou Blaze One. Yo te ka pa menm achte album nan menm. But yo renmen zen, yo renmen zen. Tout ti magazen ayisyen, tout sa y ap fè, depi m di yon bagay, depi Blaze One di yon bagay, yo kontinye, y ap fè kòmantè, y ap fè, tout bagay sa yo. Poukisa nou pa t mete album ni sou tout magazen sa yo? Sou tout blog sa yo? Poukisa nou pa t bay love la? Nou ka bay zen, but nou pa t ka bay love la. Oh, ok. Ou wè sa m ap di nou an? Love la fake. Love la fake. Ou konprann? Pase men m a Blaze, gen anpil moun nou te di lòt, m pa fuck a nèg sa. Misye di m li pa fuck a nèg sa tou. Li pa fuck so, nou ansanm, li pa ranse avèk moun sa yo. Li pa, men m di misye m pa ranse a moun sa yo. Nou te frè. So nou gen sekrè. Nou gen sekrè, frè m. Ou konprann? Si w ap bay yon sèl sekrè, fò w bay tout. So men menm m pa bay youn. So m ap toujou kontinye ou fè sa w ap fè a, frè m. Ou konprann? Anpil Ayisyen, men, pale mal. M pran tout kou yo. M pran tout kou yo pou misye. Ou konprann? Paske men menm, lè m te di, lè m te di, nèg ki gen kòb, e talan ki bezwen kòb, nèg ki gen kòb pa bezwen talan. M pa t pale de Blaze One, m ap pale de lavi a. Kòmsi men menm, m te vini a, m te vini a, m te vini a kòb. Moun ap ba w manti poutèt kòb, y ap ba w manti poutèt yo bezwen yon bagay nan men w. Pa gen anyen m te bezwen nan Blaze One. So, anvan w pale, fò w mande tèt ou sa. Kòman m ka ouvè dyòl mwen m rele nèg sa blofè, manti, li pa t regle anyen, e clout chaser, yon bann tenten, yo pa menm ka di l an anglè byen menm. Si w ka ouvè dyòl ou ap di sa, fò w mande tèt ou. Fò w mande tèt ou. Depi lè Blaze One ap fè mizik, konbyen moun nou konnen ki, nou konnen menm jan avè m, ki te met tèt yo deyò? M pa pale de kòb non. M ap pale w de sipò. De sipò. Konbyen moun ki te prepare pou yo batay pou sa moun di de Blaze One? Konbyen fwa m te wè tout moun sa ap ba misye love la? Ou konprann? Ap ba misye love la, li ap di Socrate, Socrate, sa Socrate la? Li te gen rezon. Ou vle buzz? M di non. M di non kounya Socrate. Ou ka pran, ou ka pran, ou ka pran ti buzz ou menm. Ap di m te gen rezon. Ki rezon w konnen? Ki rezon w te genyen? Ki rezon w te genyen? Ou pa konnen m, ou pa konn, ou pa konn, ou pa konn non m, ou pa konn anyen de mwen. Ou toujou ap gen nonm nan dyòl ou ap pale de, m te di w sa, m te di nou sa, nou te panse m te fou, ou still fou. Depi lontan moun pa pale de ou. Kounya bagay pa mache avèk men m a Blaze One, w ap ouvè dyòl ou, w ap pale kounya pou yo mete w nan de twa magazen, apre 3 semèn pa gen moun k ap pale de ou ankò. Ou pa t gen ankenn rezon. Ou konprann? Epi, m ap ba w, m pral ba w views tou, Topson. Topson li menm, nèg sa, Se yon komik li ye, li te ye pou mwen. Yon komik. Paske mizik misye p ap janm ka sove l. E pale moun mal, fè buzz sèlman l ap ka fè. Ou konprann? Topson te mande m yon lè, misye te di, poukisa m ap depanse kòb sou Blaze One? M te sipoze depanse kòb sou li, m di Topson, ou pa konn, ou pa konn rap, ou pa konn chante, w ap di w Top State, ou sesi, ou sela. M pa t janm konnen w. Ou te fè yon pwogram, ou te fè yon pwogram nan LA avèk yon lòt nèg, pa menm kòb ou menm, yon lòt ti gason ki te konn fè pwomosyon, ou te avè misye, nou book mwen, nou book mwen, m al LA, ou konprann? Nou pa t menm ka peye m, nou pa t menm ka peye m, nou pa t peye moun kote nou te sipoze jwe a. So m wè w, m wè w, misye moute sou live li a, li bezwen buzz, Haitian Fresh. Poukisa w al fè sesi, w al fè sela, w al fè Blaze One. Lè m te wè w, lè m te wè w, ou te gen yon fake Gucci, ou te gen yon fake. Si yon moun al kwè bagay sa, li te mèt tou, li te mèt tou al rete avè w. Ou, mizik p ap janm sove w ou menm. Kenbe biznis ou kote l ye a tande papa. Ou ka di non m, si w vle, ou ka kontinye pale, ap joure, ap bay manti, ap fè fake news. E fake news tout bagay sa ye. But ou menm, mizik ou p ap janm sove w. Pa gen yon bagay ou ka fè. Ou wè Izolan fè chante, li pa bay manti. Ou panse e pou ou li ye, w al reponn kounye a ou panse ou gen yon buzz. Limyè a e sou mwen li ye. Limyè, limyè kisa? Limyè balèn nan? Ki limyè k sou ou papa? Moun yo ap ri w, y ap griyen dan, y ap griyen dan sou ou. Pa gen yon moun ki pral lakay yo ap di, ey, ey baz, al jwe, al jwe Topson pou mwen. Come on man. M se yon nèg m ka pale kaka frè m. M ka pale kaka, m ka fè zen. But m sou, m sou, m sou yon level m pa gen pou m fè sa ankò. Paske pa gen kòb ladann pou mwen. But tout moun t ap pale yo. Ou konprann? E buzz t ap fèt. E pa verite. Ou konprann? Gade, gade, gade frè m. Si w gen kòb vre, si w gen, men menm, moun te mèt panse m pa gen kòb. M p ap pale de kòb ankò. M p ap pale de kòb, m p ap di anyen. Si w panse m malere, m pa gen kòb, mèsi. Paske si moun panse m pa gen kòb, yo p ap fout mande, yo p ap mande m. So, mèsi. Si w panse kòb la pa fèt vre, mèsi. But pifò moun yo konnen. Yo konnen m bless. M bless. E Bondye t bless mwen. But ou menm, anvan ou ouvè bouch ou pou di non m ankò, m ap ba w views, m ap ba w, e sa w vle, m ap ba w buzz. Ou bezwen buzz, m ap ba w buzz. M ka vann buzz. Fò w ranje dyòl ou, fò w ranje dan w. Lè w ap pale gen yon dan ki la papa, lè w ap pale Topson, dan yo ap batay a lòt. Ou konprann? Gade, moun ki fè efò, m p ap di milyonè, m p ap di ankenn bagay konsa, paske ou konnen kritik ayisyen pral kraze bouda m. Fò w ka depanse 15 000 dola sou dan w, si w gen kòb vre. Gade, ou pa ka achte dan nan Chinatown non frè m. E New York ou rete. New York ou rete. Men sa pou w fè. Men sa pou w fè. Ranje dan w anvan, anvan epi kounye a m ap ka pale avè w. Epi al fè mizik pou moun renmen. Pase tout moun yo e ri y ap ri w frè m. Ou te mèt pote ap pale Izolan mal, ap pale Haitian Fresh mal. Y ap fout ou, y ap fout ou nan de twa ti magazen Ayiti. Ki moun serye t ap gade bagay sa yo? M ka pale kaka, m ka pale, but nou konnen m ka pale. But men menm, m pa t vin la pou sa, m just ap bay verite. M p ap lonmen non ankò. Ou konprann? M p ap lonmen non ankò. Al nan Gucci store, al nan Gucci store, depanse 10 000 dola devan moun yo. Lè sa a m a di, ah, Topson, ou gen yon ti kòb nan bouda w wi frè m. E pa pou ap bay manti, ap bay fake resi. No. Nou bezwen w kote kòb la devan moun yo. Tout Gucci w al achte nan Chinatown yo, w al achte, kòman, tout New York, ki moun ki pa konnen de bagay sa? But men menm m p ap pale w mal paske moun yo deja konnen de ou. E lè w ap vin di non, m ap vin pale de Blaze One, ou pa t konn anyen de sa k t ap rive dawg. Ou te di m pa menm fuck avèk Blaze One. Ou konprann? Pou m met kòb sou ou. Ou konprann? E lè m te di w non, m di w pa ka rap, lè sa w vin rayi m. Ou vin ap pale Zoe mal, ou vin ap pale. Yon bann fake ki genyen, frè m. Men m pa nan fake. M pa nan fake. Depi m pa fuck avè w, m pa fuck avè w, m al fè wout mwen. Ou konprann? But tout bagay, bay manti, bay, yon bon chante li ye. Ou konprann? Men menm, on nèg ka fè on chante, men fò di se on bon chante li ye, poutèt m al di Izolan se on bon chante l fè, ou vin rayi m. Ki bagay sa, papa? E gason m ye, m ka di m renmen sa m vle renmen. M di nèg, on bon chante l fè, on bon buzz. W ap di pa bay manti, pifò nèg e manti y ap bay. Pifò nèg ki nan game nan e manti y ap bay. Ou konprann? E manti y ap bay frè m. But ou menm, lè w ap vin nan gè avèk on gwo elefan, papa, fò, ou pa ka vini avèk kouto. Ou konprann? Ou ka di sa w. E poutèt sa, lè yo mande w nan live ou a, èske, te mande w Topson, èske Haitian Fresh gen kòb vre? Tèlman li fè w mal pou di verite a, ou di, ah, m pa konn sa nèg la fè, men dan yo. M pa konn, dan yo manke batay, ap batay a lòt. M pa konn sa l fè, but on sèl bagay m konnen, kòb la pa fout fèt deja. Si kòb la fèt, voye 5000 dola pou mwen pou m ka fè videyo m kounya. Sa, ki kaka, ki tenten w ap di la, frè m? M ap kite w, m ap kite w, m ap kite Socrate, m ap kite, m p ap pale de ou pase nou menm, chak tan m pale de nou, e views mwen ba nou. Nou te sipoze ap di m mèsi. Ou konprann? Epi ou gen nèg, menm m ap bezwen te kraze depi lontan, nèg Koudji a, kounye a misye ap parèt nan tout live. Ou wè sa m te di nou? Ki moun ki pwofesè a? Ki moun ki ba, m te pale avè nou, m pa konn moun sa yo, frè m. M pa konn moun sa yo, frè. Ou p ap janm wè yon lòt Ayisyen kankou m, tande, y ap reprezante drapo a. Ou p ap janm wè yon lòt Ayisyen kankou m. Ou ka jwenn de twa. But li p ap fasil pou jwenn yon Ayisyen kankou m t ap kenbe drapo a. Paske nou menm nou pa nan manti. Si nou genyen, n ap di nou genyen. Si nou pa genyen, n ap di nou pa genyen. But nou loyal nou menm. Tout moun ka gade, yo wè sa n fè a. Si yon moun ap pale mal, paske yo pa gade m, yo pa konnen m. Yo just rayi m. Y ap pale de sa yo tande, yo pa pale de sa yo wè. Si w ap pale de sa w wè, ou pa ka jis di anyen de Haitian Fresh. Ou konprann? But pa gen moun t ap ka kraze m, pa gen moun t ap ka desann mwen. M fin pale de bagay sa, ou konprann, m fin pale de bagay sa, on sèl rezon m vin sou live sa, pou m ka di moun yo, fanatik pa m, moun sa t renmen m yo, sa te nan Facebook, ki te di, Haitian Fresh, mèsi anpil, lè nou te fèk kòmanse ap travay, men m a Blaze One, sa moun t ap di, oh, mèsi, gade mwen, sa w ap fè, mèsi, nou te wè l, kounye a nou bliye. Nou bliye tout moun. Nou te wè bagay la. Mèsi pou sa w fè, pou sa w fè tout moun. Yo te wè l kounye a. Kounye a nou bliye. Ou konprann? So m konnen pifò moun yo e fanatik misye. Nou ka kontinye sipòte l. Paske misye gen talan. L ap lage yon mizik nan yon mwa, 2 semèn la. L ap pale de tout bagay. Kounye a n ap, yeah, vètè, vètè, vètè. Pa di vètè, al achte. Al achte, al sipòte vètè. E sa pou nou fè. E konsa ba yo, pase love n ap bay kounye a, pa t gen love sa. Pa t gen love sa lontan, paske m pa t tande de Blaze One. E nan Facebook m vin tande de Blaze One. Misye te gen gwo non, li te fè non l Ayiti. Li te atis deja anvan l te avè m. Ou konprann? M te travay avè l paske l ayisyen, paske l pale pou pèp la. Paske l pale pou pèp la. E pou tèt sa sèlman. Ou konprann? M te kwè sou li. M te kwè sou li. M te bezwen genyen avèk Blaze One. Ou konprann? So, tout bagay gate, tout bagay pa bon. Nou mache, epi nou swete lòt good luck, tout moun. Gen de bagay sa rive toutan. Ou travay avèk yon moun, bagay la pa mache, that's it. But, pa ap ekri bagay sou Instagram, sou lòt kote pou moun ka panse se victim ou ye, ka panse Haitian Fresh fè yon bagay, Haitian Fresh, e li menm ki move moun. Li pa bon. Li pa bon pou mwen, li pa bon pou ou. Ou konprann? Paske menm avè w konnen, frè m. Nou konnen. Tout bagay te real. Tout bagay te loyal. M ale, poutèt loyal la pa t la pou mwen. M te bay loyal la, m te bay trust la, m te bay èd la, but pa t gen anyen pou mwen ladan. Ou konprann? Pa t gen anyen pou mwen. Se hate. Se plan ki t ap fèt dèyè Haitian Fresh. Plan. Ann pran sa n kapab. Ann pran sa n kapab nan misye. Epi n al fè wout nou. But, m leve. Lè m leve m wè bagay yo, m al fè wout mwen. But m fin pale, frè m. Kounye a, si yon moun gade bagay sa, papa, tout atis yo t ap ekri m yo, k ap fè mizik Ayiti. M pa sou sa kounya. M ap retounen sou li. M pral pran yon moun Ayiti. M pral pran yon atis pa gen moun ki konnen. Li ka yon fanm, li ka yon gason, epi lè m, e pa ede m pral ede ankò. Lè m jwenn moun sa a, m ap siyen l. M ap siyen l. Epi m ap moutre w kòb la fèt deja. Kòb la ap kontinye fèt. Epi kòb la pral fèt pi fò. Nou tande m? Li fèt deja, l ap kontinye fèt, li pral fèt pi fò. So tout moun ki te panse ou ka kraze m, Haitian Fresh fini, kòb fèt deja, ou pa konn anyen. M fèk kòmanse ap travay. M pral relax mwen. M fèk kòmanse ap travay. E sa sèlman m ap di nou. I love you guys, man. I love you guys. Mèsi tout fanatik mwen yo, tout moun konprann ki konprann bagay yo. Pa kraze misye, pa kraze Blaze One, pa kraze Haitian Fresh. Paske nou menm, lè nou te ansanm, nou te fè gwo bagay. Nou te met drapo a wo ansanm. So kounye a bagay yo pa mache, li pa bon. M pa vin la, m vin avèk linyon, fè lafòs, m pa vin pou divizyon. Ou konprann? E kòmsi, menm mwen m pa t vle la ap pale de bagay sa avè nou. M pa t janm vle nou pa travay ansanm. But toutan misye gen moun ki avè l yo, nan circle yo, bagay yo p ap janm mache konsa. Paske lè w gen moun bò kote w, fò yo prepare pou y al nan gè avè w, e pa kòb pou y ap fè sou ou, ou konprann? Fò e kòb pou y ap fè pou ou. Men menm m te vin fè pou kòb, m te vin fè kòb pou Blaze One. M te vin travay pou Blaze One. E men menm ki te ba Blaze One yon bann valè. Epi m ap toujou ba li l. Ou konprann? But tout moun t ap pale yo al chèche, al tcheke bagay yo, tande. Men m prale. But Zoe, nou pa nan manti, nou pa nan ipokrit, n ap toujou mache. So tout ti non yo ki pral panse yo pral pale lè yo fin wè videyo sa, yo pral di sesi, yo pral di sela. Fè ti bòz ou, tande frè m. Fè ti bòz ou. Men m pral benyen nan pisin mwen. M pral manje ti diri a sòs pwa m a zòbòk m. Ou konprann? Paske kòb la fèt deja, m pa vle kòb la fini. Men nan bouda w. Love y'all man. Zoe. Tout bagay. Tout bagay menm jan. Kòb la fèt, kòb la ap kontinye fèt. Li pral fèt pi fò. Men nan bouda w. Love y'all man.